To love, to like. Se de nan vèb ki trè itilize nan lang anglè a. Yo pataje prèske menm siyifikasyon, men poutan ki pa itilize pou menm rezon. Nou konnen kisa yo vle di, men pwoblèm nan se kilè ou itilize to love e kilè ou itilize to like. Ki kote, kòman, poukisa ou itilize yo, se sa k pwoblèm nan. Ebyen, kòm nou te pwomèt ou, atravè videyo sa a, nou pral rezoud pwoblèm sa a. Nan fen videyo a, non sèlman w ap an mezi pou konnen kisa to love vrèman vle di, kisa to like vrèman vle di, paske pafwa nou konfonn siyifikasyon yo. Ebyen, ou va wè osi gen de kote ou te konn itilize like, ou pral itilize love, e konsa tou, gen kote ou te konn itilize love, then ou pral itilize like, paske leson sa a pral montre w egzakteman kote pou plase lè w ap fè konvèsasyon. Rete swiv videyo a pou pa rate anyen ladan. Pou kòmanse, nou pral eseye wè kèk definisyon de mo sa yo separeman selon kèk diksyonè. Nou pral pase avèk definisyon yo. N ap kòmanse avèk Like. Kisa to like vle di? An nou gade youn nan premye definisyon nou kapab bay mo sa a. To feel attraction toward or take pleasure in something or someone. To enjoy something. Selon definisyon jeneral sa a, nou kapab wè to like se lè w atire pa yon moun oubyen yon bagay. Oubyen tou, se lè ou pran plezi nan yon moun oubyen nan yon bagay. Oubyen lè bagay sa a oubyen moun sa a apòte jwa, kontantman a ou menm. Pa egzanp, nou kapab di. I like watching African movies. Mwen renmen gade film afriken. Kounye a, ann nou eseye gade yon definisyon jeneral pou mo love. Love, a very strong or deep feeling of affection towards somebody or something, especially a member of your family or a friend. Love se yon santiman dafeksyon ki trè fò oubyen trè pwofon ke ou epwouve anvè yon bagay ou anvè yon moun, espesyalman yon fanmi pwòch ou. Nou pral pran kèk egzanp. I love my wife. I love my daughter. La, mwen itilize love pou madanm mwen avèk pitit fi mwen pa rapò a nivo ou pwofondè lanmou ke m genyen pou yo a oubyen atachman an ke m genyen avèk yo menm nan. Se diferan avèk like. Lè nou gade definisyon mo sa yo trè byen, ou kapab kòmanse wè genyen diferans ki egziste antre yo. Men poutan, sa pa enpeche gen moun ki di konsa, ou itilize like pou les choses et les animaux e ou itilize love pou les personnes. An reyalite, ou ka itilize ni like pou yon moun, pou yon bagay, pou yon zannimo, e ou ka itilize osi ni love pou yon moun, pou yon bagay, pou yon zannimo. Genyen diferans nan degre oubyen nan nivo de santiman ke ou epwouve pou moun nan oubyen bagay la. Love pi fò pase like, se sa ki fè nan definisyon an yo pral di w love is a strong feeling, a deep feeling. Sa vle di lanmou se yon santiman ki trè fò e oubyen ki trè pwofon ke ou epwouve pou yon bagay. Pou m ba w yon egzanp ki pi senp, m kapab di konsa, I like my neighbor, but I love my daughter. Mwen apresye vwazin mwen an, men mwen renmen pitit fi m nan. Poukisa? Paske m epwouve yon santiman ki pi fò pou li ke pou vwazin nan. Itilize like oubyen love pou yon bagay oubyen pou yon moun, tou depan de nivo, de degre oubyen de dimansyon sa ou santi pou moun nan, pou bagay la, oubyen tou depan de nan ki nivo bagay sa a oubyen moun sa a li atire w. I like my dog, but I love my cat. Mwen apresye chen m nan, men mwen renmen chat la. Sa vle di, mwen jwenn yon atraksyon anplis nan chat la, oubyen chat la fè m plezi plis pase chen an. Se sa ki fè mwen like chen an, men mwen love chat la. Kounye a, nou pral pran kèk lòt egzanp pou nou montre w kòman w kapab itilize ni love ni like pou montre jan ke w renmen yon bagay. I like coconut water. Mwen renmen dlo kokoye. Mwen itilize like paske mwen pa epwouve yon santiman pwofon pou dlo kokoye. Sa vle di, Mwen enjoy li, men mwen pa vrèman renmen l avèk tout mwen menm. I love eating corn. Lè m fè deklarasyon sa, sa fè santi mwen pran anpil plezi nan manje lanbi. Si m t ap fè yon konparezon antre dlo kokoye avèk lanbi, w ap ka remake ke mwen pran plis plezi nan lanbi. An nou gade kòman w kapab itilize like avèk love pou moun. Kòm egzanp. I like my classmate. I love my wife and my daughter. Kamarad de klas mwen se yon moun, madanm mwen avèk pitit mwen se moun osi. Men ou ka remake mwen pa itilize menm vèb pou yo menm. Paske an anglè, ou rezève le mo love pou moun ki trè pwòch ou, tankou fanmiy ou oubyen moun ke ou nan yon relasyon womantik avèk li. Menm lè ou nan yon relasyon womantik avèk yon moun, se pou moun ke ou damou, paske ou pa itilize love pou kenenpòt moun. Si toutfwa ou vle fè moun nan santi ke ou renmen l, men ou konnen lanmou an pa ase fò oubyen pwofon, lè sa a ou kapab itilize like oubyen appreciate. For example, I like you. I appreciate you. Leson sa a fè wè diferans ki egziste antre like avèk love, ki kote, kijan, kòman e poukisa ou itilize yo. Nan yon lòt leson, n ap ba ou plis esplikasyon sou love e nou ap menm montre ou kòman ou kapab fè fraz avèk mo sa a ke ou kapab itilize an anglè pou fè konvèsasyon trè fasil. Rete branche, pa bliye, se pou w abòne avèk chanèl la pou w kapab toujou jwenn videyo n ap lage yo. E si toutfwa ke ou te renmen videyo a, abòne, pataje, like e kite yon kòmantè. Thank you, see you next time.